Doktè Ariel Henry se yon nonm de haute culture, de grand savoir. Se yon entèlektyèl, c'est un homme de consensus, se yon moun ki gen tout merit li, dakò, men ki jodi a la pa ka bay rezilta nan tèt pouvwa a. E se yon moun ki konn reyalite politik la an Ayiti, se yon moun ki konn les acteurs politiques, et il connaît véritablement les femmes et les hommes politiques en Haïti. Mwen menm avèk Claude Joseph, jounen jodi a la se 2 bon zanmi. Pati politik ansanm avèk EDE, pa gen zafè ou pral wè m ap pale Claude Joseph mal ankò. Sa se moun pa nou, Claude Joseph rekonèt ke PM lan se yon moun ki ap fè anpil konsansis, ebyen nan sans sa se bon zanmi nou. Nan sans sa, Claude Joseph avèk nou. Oh Jezi! Gade lan yon sèl konplo pèp ayisyen an pèp ayisyen pèp ayisyen an pran humm oh tèlman m sezi wè m pa ka pale kreyòl la byen m ap lage gwo kout kreyòl sou nou m pa menm ka dikte nòmalman jodi a oh tèlman m sezi lè m wè eta konplo a Claude Joseph lage nou ladan avèk Ariel Henry. Ou tande ak bouch a nèg la yo rele pa anmède PM lan di ak bouch ay. La ke Claude ye 2 bon zanmi kounye a. Ou kwè se machin sa ki te pote lajan ba Claude ki te vin chanje kan kounye a. Martine kisa wap di kounye a? Humm eske Claude kounye a te konpli nan lanmò Joel. Sit wè te di tout bagay anba kontwòl nan kapital la 7 jiyè a. M sezi. M sezi. M m m. Menm moun fou sezi. Wou! Antouka, gon sèl rara ki pran lari. Gon sèl rara k ap pran peyi a kounye a la. So kòmanse Wanament, ale Leyogàn, Kafou, tout bout kwen peyi a. On sèl bagay silvouplè, pandan n ap fè rara nou avèk Guy Philippe, m mande nou silvouplè, pa ale Ench, pa ale Ench. Kite medam Ench yo an repo. Yo bon moun, yo bèl moun, yo pa lan rara. Yo kapab lan krèy, men yo pa lan rara. Kite medam Ench yo an repo, Ench yo an repo silvouplè. Èske nou ka fè sa pou mwen? Dakò, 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 dakò. E pandan n ap kite medam Ench yo an repo, silvouplè, sispann fè rara Guy Philippe la lan pwovens yo, oke? Paske, lè nou mete machin yo bare wout la Wanament, nou mete yo bare wout la Jeremi, Ariel se lan kapital la li ye wi. Ariel ap byen pase lan kapital. Li pa konn anyen de sa k ap pase lan lòt, lan pwovens yo non. Si nou vle fè yon bagay mezanmi, m tande gen yon revolisyon. Pran revolisyon an, ale Matisan, ale Vilaj, ale Maryani, Miryani, jan yo rele la. Ale la! Men kite lòt depatman yo an repo, kite pwovens an repo. Oh mezanmi, e pa anyen n ap fè la ki pi serye. Se malerèz la ki pa ka bwase n ap anmède. E pa anyen ki pi serye n ap regle lè n ap fè sa. M pa konn se te jalouzi ki pran Moïse Jean Charles, li wè yon lòt Dessaliniens ap byen pase, li vle rantre lan aksyon an tou pou montre li gen ti pisans. So kounye a la lan jou ka vini an tou, li anonse l ap fèmen peyi a tou. Ouh la la, pandan fèmen peyi a, nou pa ka fèmen fwontyè yo ankò. Antouka. Pi gwo story m ap pote pou nou jodi a, ok. Pi gwo story m ap pote pou nou jodi a. Lè m te timoun te konn gen yon TV show yo konn rele A-Team. Lan A-Team lan te gen yon nèg yo rele B.A. Baracus. Vrèman non li se Mister T. Li toujou ap mache avèk mohawk la nan tèt li. So, semèn pase, lè m wè Johnny Ferdinand te odisyone devan jij la, m di konsa, oh oh. Se stil Mister T la bal pri pwa la. Hey! Gade byen. Antouka, se emisyon sa m te gen pou nou jodi a. M pa gen tan pou m fè anpil long emisyon. Mwen bezwen nou pou nou te retire yon ti strès. M pote videyo sa pou nou, pou nou ka retire yon ti strès. Paske m konnen bagay la pa bon lan peyi a lan moman sa. So, silvouplè, pataje videyo sa, klike, kòmante, like. Ok, abone channel mwen yo sou YouTube, sou Facebook. Epi tou, si n ap gade sa sou Facebook oubyen YouTube, ou wè gon aplikasyon pou ranpli, yon fòm pou ranpli, kote nou ka kenbe kontak. W a di m tout sa ou renmen, tout sa ou pa renmen de pwogram lan, tout bagay sa, silvouplè ranpli fòm lan pandan ou sou sit la. Epi vin jwenn nou sou WhatsApp. Ok, klike link lan pou antre nan gwoup la sou WhatsApp oubyen sou Facebook. Pou vin rete yon ti strès, pou nou bay ti blag an nou, pou nou ka di m kòman ou leve, kòman zòn ou la leve lan peyi a, ok? Kwè m di w m pa pase anpil tan, m gen bagay pou mwen okipe, pou nou ap fè rara nou lan tout lemond, men kòman m t ap pase, men kòman m te leve, men kòman sa m t ap regle lan zòn mwen an. Ok, pa gen kenn kraze brize k ap fèt anlè tèt kay mwen. Ok, antouka, till next week, tonton. Love you.